pasaj inyon li, kèlkeswa non yo te bay la. Yo Seigneur, que l'on soit béni, que l'on soit loué, que l'on soit exalté, que l'on soit béni. Nous te bénissons, Seigneur, nous te demandons de jeter des bénédictions sur chaque couple qui, n'est-ce pas, recevoir ce sacrement de mariage et qui recevoir une bague, et qui fait bague ça symboliser le lien, l'amour, la joie. Seigneur, pour fructifier, pour capable renoncer à toute saleté dans le monde ça, pour résister, Seigneur, amen, à la tempête pécheresse qui a ravagé le monde entier, Seigneur. Et pour fanmi sa kapab yon fanmi beni, pou fanmi sa kapab yon fanmi ki resevwa gras, Seigneur. Père, e nou nan men w, nou mande w tanpri fè sa. Au nom de Jésus, ou menm k ap viv, ou menm k ap renye au siècle des siècles. Amen. Amen. Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bien. Restez debout. Je vous invite à vous lever, les mariés, et puis restez debout. E pa Agnès ap kriye. E gason yo pa restez debout, restez debout, restez debout, restez debout. Restez debout. Si figi mari w. Est priée de s'asseoir. L'assistance est priée de s'asseoir. Anmède m, se anmède m lè m ap marye. Marenn, marenn, chita. Chita.